Desanm se mwa fèt, e koute, la, nou pa nan bagay konsa. Talè. Pèp la pa ka manje, pèp la nan ensekirite. André Michel, wi. Pèp la pa ka al lekòl, pèp la pa ka al travay, pèp la gen tout kalite pwoblèm, pèp la pa nan fèt, pèp la pa nan trèv. Nou pa nan fèt, nou pa nan trèv. Mwa desanm 2019 la, se pral yon mwa de konba. Men, èske nou konprann sa, madanm, mesye? Epi jodi a, kiyès ki gen pouvwa nan men l? André Michel. Kiyès ki gen ministè planifikasyon nan men l? Se André Michel Ricard Pierre. Epi se menm André Michel sa k ap di w ke pèp la gen dwa fete, pa gen fèt. Bon, men 24 desanm nan la, kote lajan pèp la, André Michel? Kote lajan pèp la? Ou te di an 2019, pèp la pa gen dwa fete, pa gen fèt, pa gen Nwèl. Ok, jodi a ou nan pouvwa w, kote lajan pèp la? Kote lajan pèp la, André Michel? 2019 ou te kanpe, pase son mwen José Lectudo wi. 2019 ou te kanpe nan peyi a, ou te di ke pa gen fèt, pa gen Nwèl, moun pa gen dwa fete. 2019, André Michel. Malere, malerèz pa nan fèt. Pa gen fèt, kesyon mwa desanm, se mwa fèt. E koute, la, nou pa nan bagay konsa. Pèp la pa ka manje, pèp la nan ensekirite, pitit pèp la pa ka al lekòl, pèp la pa ka al travay, pèp la gen tout kalite pwoblèm, pèp la pa nan fèt, pèp la pa nan trèv. Nou pa nan fèt, nou pa nan trèv. Mwa desanm 2019 la, se pral yon mwa de konba. André Michel, André Michel, èske jodi a, pèp ayisyen an, pitit li al lekòl? Nous sommes en 2021. E jodi a w gen pouvwa nan men w. André Michel, èske jodi a pèp ayisyen an gen travay? Nous sommes en 2021 e w gen pouvwa nan men w. André Michel, èske jodi a pèp ayisyen an li nan sekirite? Nous sommes en 2021 e w gen pouvwa nan men w. André Michel, jodi a, an 2021, an 2019, Jovenel Moïse ta pral mete 9 goud sou galon an, 2021, men ou menm jodi a avèk Ariel Henry nou mete 41 goud. Kote lajan pèp la jodi a 24 desanm nan la? André Michel, kote lajan pèp la pral manje la, donk e pou Nwèl la? Kote lajan pèp la pral manje pou l kapab fè soup la? André Michel, kote l? Ok, menm malerèz sa yo ke w te di pat nan fèt la an 2019 la, se menm malerèz sa yo jodi a ki nan kaka nan peyi a la. Okontrè, yo vin pi pòv. Kote yo? Okontrè, yo vin pi pòv. Kote yo? Se menm yo menm nan ki la André Michel, kote yo? Sa w ap fè kounye a pou yo? E pouvwa nan men w, men ou la nan ministè de la planification. Sa w pral fè kounye a la? M ta renmen tande diskou n kounye a, mesye. Ki plan ou gen pou yo? Ki plan w gen pou yo? Men jodi a nou se 22 desanm, devan radyo Eklè, gade pou wè. Devan radyo Karayib, gade pou wè. Se nou k tounen afè sosyal nan peyi sa a. An 2019, misye potko achte kay Sendomeng. Ok? E 2019 potko achte kay Sendomeng. Ok? E jodi an 2021 ou gen kay Sendomeng. Nou tounen afè sosyal. Men tout moun la devan radyo Eklè. Tout moun la devan radyo Karayib. Ou gon pèp ki la ki nan soufrans, ke nou manipile, nou kraze yon peyi. Jodi an 2021, 22 desanm 2021, kote lajan pèp la? Kote li? Se menm ou menm ki te di sa wi la. Se ou ki te di men tout achiv yo la. Pèp la pa nan pèp, pa nan fèt, nou pa nan Nwèl, enben pa gen pwoblèm. Enben e pa kounye a Jovenel Moïse mouri. Fè m wè ke pèp sa a, jisteman, ok, li nan Nwèl jodi a. Ou te gen dwa grangou, Louko. Fè m wè ke pèp sa a jodi a l fete. Fè m wè jodi a pwoblèm ensekirite a li rezoud nan peyi a. Lè w ap fè politik fò w mezire sa k ap sot nan bouch ou. Jodi a ou ka fè yon deklarasyon, li bon pou ou. Si n ap fè politik. Epi demen maten ou wè se menm deklarasyon sa ki antere w. E de fèt gade pou wè. Sur la toile des réseaux sociaux, w ap gade tout sa André Michel, Nenel Cassy, Steven Benoît te konn di sou Jovenel Moïse avèk anpil hèn, enben jodi a sa ki pase? Se sa yo k ap tounen kont yo. Ou te gen opozisyon 2019 te di klèman nou pa ka fete. Malere avèk malerèz pa ka fete, nou pa nan fèt. Pa gen pwoblèm. Enben, e pa jodi a ou nan pouvwa ou. Fè m wè malere fete. Ou te di an 2019, malere avèk malerèz te nan pwoblèm ensekirite, yo te nan kidnapin, yo pa t gen travay. Oke? E pa jodi a an 2021, pwoblèm ensekirite a rezoud? Donk pèp la jodi a la, li gen travay. Donk koute, lè w se jèn gason nan yon peyi, fò w mezire sa w ap di nan radyo. Se menm jan jodi a, yon nèg tankou Nenel Cassy, Nenel Cassy, senatè Nenel Cassy, fè madanm ou sispann poste bagay sou Facebook. Madanm ou pa bezwen ap poste yon machin tou nèf ke w achte ba li. Paske jodi a ou ka wè ke li pa gen efè sou ou. Ok, ou se senatè de la Repiblik, ou travay di, se nòmal pou w achte yon machin, bèl machin, fè madanm ou kado. Ok, men Nenel Cassy kòm senatè de la Repiblik, ok, menm si madanm ou se yon jèn fanm, Se pou di madanm ou sispann fè bagay sa yo. Paske demen maten ou pa konnen l ka tounen sou ou. Ou konn ki kantite moun ki ka fristre? Paske li menm li nan mizè, li nan goumen. Li te nan goumen avè w, menm manje l pa ka manje. Li te nan goumen avè w nan lari a, menm travay li pa travay. Epi pou l ap gade madanm ou k ap fè djòlè, l ap poste bèl machin, machin tou nèf ke w achte ba li. Pou l ap gade madanm ou nan restoran avè l, bèl restoran nan New York City, epi w panse moun sa a, li p ap kenbe yon fristrasyon nan kè l pou ou? Kilè l poste l? Al gade sou paj li, w ap wè tout bagay wi. Sou Facebook, Instagram. Aprè misye fin minis la? Aprè l fin planifikasyon. Non, madanm nan avili misye. Anben sa m di w wi. E sa fè mwen di l maten an, pou l di madanm li sispann. Madanm nan pa konn madan kiyès li ye. Vwala, madanm. Non, madanm nan pa konn madan kiyès li ye, ah non. Madanm nan se yon jèn fanm. Ah non, madanm nan pa konn kiyès li ye. Dènye pòs madanm nan fè la, madanm nan poste yon machin tou nèf, li di I don't care, nou konnen nou pral pale. I don't care, madanm mwen achte yon machin nèf ban mwen. Madanm nan pa konn madan kiyès li ye. I don't care. Pa gen pwoblèm, I don't care. Men I don't care la pa bliye ke mari w se yon politisyen li ye. Jodi a, li gen dwa se yon I don't care pou mari w jodi a. Men demen maten, m p ap ba w manti, se ou k pral care. Se ou k pral care demen maten. Paske pèp sa a, pèp sa a genyen nan men l yon kreyon san gòm. Pèp ayisyen, pa janm bliye sa. Tout nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, pa janm bliye ke Ayiti se yon peyi, Ayiti se yon peyi ki se yon ti chèz san bawo. Pè Maten la tout ou menm ki se nèg andeyò, je suis Lexidor, ki ou menm ki se nèg andeyò. Ou wè ti chèz san bawo a? Kote ou met pye w. Non, kote ou met do w la. Ok? Ayiti se yon peyi, nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, toujou sonje sa. Ayiti se yon, Ayiti se yon ti chèz san bawo. San bawo a se lè w pran ti chèz la epi l pa gen do. Ok? Donk, sa di ki nan ti chèz san bawo sa, nenpòt ti apiye w apiye mal, y ap pran anba w. Ok? Nenpòt ti apiye w apiye mal nan ti chèz san bawo a, èske w la? Se pa de pye w k ap leve, pè maten? Wi, de pye w. Y ap pran anba w. Ok? Donk, toujou sonje sa, mesye, mesye dam k ap fè politik nan peyi a. Jèn gason k ap fè politik nan peyi a. Avan n fè yon deklarasyon nan radyo, men nan televizyon, men nenpòt ki kote n ap fè l la, mezire sa n ap di. Paske sa ka tounen kont ou demen maten. E pa bliye, sispann fè politik avèk hèn. Chak Ayisyen ap chèche yon Papa Nowèl. Yon Papa Nowèl pou rezoud pwoblèm kay la. Yon Papa Nowèl pou kòb kay la ka peye. Chak Ayisyen ap chèche yon Papa Nowèl. Yon Papa Nowèl pou pote manje nan kay la. Chak Ayisyen ap chèche yon Papa Nowèl, yon Papa Nowèl ki pou peye lekòl timoun yo. Chak Ayisyen ap chèche yon Papa Nowèl, yon Papa Nowèl ki pou pèmèt ke fanmi sa ki nan prizon an, kouzen, kouzin sa ki nan prizon an, gon avoka, gon jij, lajistis a va mete l deyò, a va libere l. Chak Ayisyen, chak polisye jodi a, chak polisye ap chèche yon Papa Nowèl, yon Papa Nowèl pou yo kapab touche bonis lan. Donk, de la Direction Générale de la Police Nationale d'Haïti. Chak polisye ap chèche yon Papa Nowèl, yon Papa Nowèl pou ti kat la, oke, kapab jwenn mwayen, gen kòb sou li pou fen dane sa a, yo kapab fè yon ti makèt, donk pou fanmi an. Chak moun la ap chèche yon Papa Nowèl. Ti machann nan ap chèche yon Papa Nowèl pou l ka jwenn yon prè, pou l kapab achte pou sezon fèt sa a, li kapab fè yon ti benefis sou li. Chak moun la ap chèche yon Papa Nowèl. Yon manman ki se yon vèv, l ap chèche yon Papa Nowèl pou l ka apiye l. Yon papa ki pèdi madanm nan, ki gen pitit ki nan prizon, ebyen l ap chèche yon Papa Nowèl pou kapab jwenn yon ti moso jistis. Chak jou, moun ap mande èske y ap kapab gen chans gen yon Papa Nowèl. Men jodi a fò nou konprann tou ke Papa Nowèl sa ke n ap mande pou li a, n ap chèche a, nou bezwen Papa Nowèl sa, se pa sèlman nan moman, se pa sèlman nan moman e fèt, nan moman Nwèl ke n ap chèche Papa Nowèl la. Pèp ayisyen toujou ap chèche yon Papa Nowèl. Pèp ayisyen toujou bezwen yon Papa Nowèl, paske nou se yon pèp ki emotif. Nou se yon pèp jodi an, se avèk santiman, oke, ke nou viv. Se santiman youn pou lòt ki, jodi a, pèmèt ke gen de moun ki kapab viv. Se menm jan tou, lè gen eleksyon, nou pa vote a tèt. Lè gen eleksyon, nou vote selon vant nou, oke? E sesi, depi byen lontan, n ap vote paske se 1000 goud la ki enpòtan. E moun nan pa gen pwoblèm jodi a, devan tout moun, li di w, mwen menm pa gen pèsòn moun k ap fè m fè yon pa la a, oke, m al vote vagabon. Pou m deplase pou m al vote entèl, fò m gen kòb mwen nan men m, fò m gen 1000 goud mwen nan men m. Lè sa a, w ap wè moun nan ki bezwen vòt la, jisteman, li vini avèk yon ti wonm plat, li vini avèk 1000 goud, oubyen li vini avèk yon spageti anbwate, oke, avèk yon koka, epi l di l, men, monte motosiklèt la devan al vote. Oke? Men jodi a, si nou pa t ap vote avèk doulè ki nan vant nou, e ke se 1000 goud la ki fè ke w al vote, si n t ap vote avèk tèt, oke, jodi a, Nou pa t ap chèche yon Papa Nowèl tout lajounen. Nou pa t ap bezwen yon Papa Nowèl tout lajounen, donk, pou n ap, pou nou, ki pou pote solisyon a sa nou genyen la, donk, kòm sitiyasyon. Oke? Nou t ap jisteman gen yon peyi ki t ap gen yon pwojè, ki t ap genyen ladan l de dirijan ki gen yon vizyon klè, avèk yon pwojè klè ki t ap kòmanse yon kote e ki t ap fini yon kote, e lè sa, chak fwa ke fen dane rive, chak fwa ke lè w wè 24 desanm rive, chak fwa w wè lè ke 31 desanm rive, e lè sa, tout travay ke w te fè pandan ane a, ti ekonomi ki te rete a, enben se li menm ou ta pral pran pou te kapab òganize fèt fen dane lakay ou. Enben se konsa tout peyi fè l. E jodi a, si nou pa gen plan sa a, e plan sa a jodi a, Papa Nowèl ke n ap chèche a, se yon plan pou l ye. Ann mande Papa Nowèl pou l monte, pou l pote yon plan pou peyi Dayiti. Ann mande Papa Nowèl pou l pote yon plan pou peyi Dayiti. Ann mande Papa Nowèl jodi a pou l arive konsyantize, oke, sektè nan peyi a, pou nou kapab antann nou sou yon pwojè, pou nou kapab antann nou vè yon vizyon komin. Papa Nowèl nou jodi a, li ta dwe yon pwojè. E se Papa Nowèl sa pou nou t ap chouchoute. Se Papa Nowèl sa pou nou tout ansanm t ap gade, t ap admire. Paske san Papa Nowèl sa, ki se pwojè a, madam, mesye, pa gen okenn kote n ap prale, pa gen okenn kote nou kapab rive si nou pa gen yon plan, gen yon kote nou kòmanse, gen yon kote nou fini. E sa fò n klè, fò nou gen konviksyon ke efektivman se sèl plan sa, se sèl wout sa ki ka mennen nou vè devlopman an. Se sèl wout sa tou ki ka fè ke jodi a, chak grenn Ayisyen pa bezwen Papa Nowèl chak ane, pandan tout lane pou rezoud pwoblèm li, jiskaske fèt fen dane rive e Papa Nowèl la toujou poko ka rive. Pèp ayisyen kale je n. Jodi a, sa fè 4 an depi ke nou pa ka fete. Nou pa ka fete Nowèl, nou pa ka fete 31 desanm. E gade 31 desanm nan, lè w soti nan yon ane ki fini, ki rive nan bout li 31 desanm, tousuit aprè se le premye janvye. Le premye janvye se le jou de lendepandans. Nou bliye mizè nou fè nou bliye ke premye janvye se fèt endepandans nou. Nou bliye mizè fè nou bliye ke 2 janvye se le jou de nos aïeux. Le jou nan gon peyi kote ke dirijan yo a bay priyorite a fete fèt endepandans nou, n ap wè kisa tout ane a pral, kòman l pral pase pou pèp ayisyen an. Le jou ayisyen, le jou Ayiti a va fete endepandans li, fèt endepandans li, oke, epi w ap wè kijan rès fen ane a pral pase pou ayisyen. Mentnan jodi a tou, fò nou gade, èske loksidan gen enterè aske ayisyen a chak fwa ap raple lemonn antye ke premye janvye a, oke, se fete n ap fete endepandans swit a batay ke n te mennen 18 novanm 1803, kote ke nou te chanje done yo dan limanite. Èske jodi a loksidan ap kontan ke ayisyen chak ane pou n ap raple lemonn antye sa? Èske jodi a lè peyi oksidanto, èske y ap kontan ke chak ane ayisyen ap fete endepandans li dan la pli gran fas, dan la pli grann fas, epi kounye an pou n ap raple lemonn antye, pou n ap raple lemonn antye ke, ekoute, te gen yon batay ki te fèt dan listwa, 18 novanm 1803, enben nou te bat fransè yo, la pli grande armée du monde, nou te bat yo, nou te pran endepandans nou, e chak premye janvye se jou endepandans lan, e nou fete sa chak ane nan peyi a. Èske oksidan ap renmen sa? Men se nou menm kòm Ayisyen ki pou kale je n, oke, pou n konnen ke nou gon fèt endepandans tankou tout peyi. Menm jan la République dominicaine, le 27 février, se le jour de l'indépendance des Dominicains. Nou menm nou gon fèt endepandans, nou pa menm sonje ke premye janvye se fèt de lendepandans. Paske lè w fin pase 24 desanm, se nan mande ke w ye. Lè w fin pase 24 desanm, se nan pousyè, se nan fatra. Ou menm ka manje, donk, pandan yon jounen de Nwèl, ou vin tonbe nan 31 desanm, menm soup lakay ou pa ka fè. De ki kesyon endepandans sa vin pale w? De ki kesyon endepandans sa vin pale w? Bon, 24 desanm ou pase l mal, ou pa ka fete Nwèl. 31 desanm se nan goumen pou boukle ane a. Se nan goumen pou fon ti soup premye janvye, ou pa menm gen kòb pou fon soup yon premye janvye, epi kounye a pou jwenn moun ap vin pale w de endepandans. Men se grav wi madam mesye. Nou pa menm ka sonje, nou pa menm ka selebre jounen sa a jodi a ki se jounen, oke, peyi a te pran nesans, peyi a mondyalman te rekonèt Ayiti kòm leta, kòm eta, kòm nasyon. Nou pa menm ka sonje sa. Nou pa menm gen kouraj pou nou fete endepandans nou. Vwa pou ta fete, donk, Nwèl, pou ta fete fèt fen dane. Se grav. Donk, madam, mesye, nou gen anpil goumen pou nou fè. Nou gen anpil batay pou nou fè pou nou kapab retire tèt nou nan sa la. Dayè, sou le plan psikolojik, gade eta nou, sou le plan psikolojik. Nou sòm pèdi. Gen de moun la k ap mache nan lari a, yo pa kouri menm atè tout. Piga w panse yo pa fou non. Gen de moun ou wè la, madam, mesye, k ap mache nan lari a. Yo pa kouri, piko w panse ke yo pa fou. Ok? Men ou konnen ke nan sa w di a la,